yo pral re-ouvri anbasad Repiblik Dominikèn nan ann Ayiti, yon fason pou Ayisyen yo kapab jwenn viza e regilarize plizyè Ayisyen ki ilegal an Repiblik Dominikèn. E aprè reyinyon sa, ebyen gwo deblozay eklate kote ke divès dominiken gentan mobilize la pou y al foule beton an pou yo manifeste kont desizyon sa ke prezidan Luis Abinader li menm li pral pran an. Donk, kisa k pase, kisa bagay la ye? Ayè ki te jedi 19 jen 2025 lan, nan kad yon reyinyon ki te òganize antre 3 ansyen prezidan Repiblik Dominikèn yo avèk prezidan aktyèl la ki se Luis Abinader, konsènan de ekonomi Repiblik Dominikèn ki riske tonbe an fayit paske Ayisyen yo pa kapab al travay paske yo pa gen papye. Donk sa ki vin lakoz sektè agrikilti lan pran frap, sektè konstriksyon an pran frap e divès lòt gwo sektè toujou an Repiblik Dominikèn pran frap. Apre reyinyon sa, selon lèzondi, selon sa jounal dominiken yo rapòte, Ebyen genyen fòt chans pou yo re-ouvri anbasad Repiblik Dominikèn ann Ayiti yon fason pou yo kapab bay Ayisyen yo viza e regilarize Ayisyen sa yo ki ap viv an Repiblik Dominikèn. Selon sa jounal yo fè konnen, ebyen genyen 15 mil Ayisyen ke yo pral regilarize an Repiblik Dominikèn e pli presizeman sa ki nan domèn agrikilti yo. M pa konnen si nan lòt domèn yo, nan lòt sektè yo y ap regilarize Ayisyen yo, men nan agrikilti yo pral regilarize yo. M salye peyi a, m salye tout pèp ayisyen. Bawon Laplèn Brakiyè sanpè vrapè. Imakile! La e legliz Sen Pyè a? Ok, fanmi m zanmi m yo. M grantiye la. Ok? M nan legliz Sen Pyè a. Ok, fèt sa e le 29. Ok, fèt sa e le 29 jen. Silvouplè, pou nou pa di e bandi ki dis, e bandi ki dat, mwen vle jwenn a pè a pou fèt la fete. Silvouplè, pè a, ki se pè legliz Sen Pyè a, Silvouplè rejwenn Lamò 100 jou sou 41 42 85 76. Pase nou konnen m renmen sen m renmen lwa. Nou konnen gen Dye wi men nou konnen m kwè nan sen m kwè nan dyab mwen anpil. Mph Mon pè legliz la tout bagay la nan legliz la. Wè la sa se nan yon lòt chanm map antre la men tout bagay legliz la la. Ou wè? Menm si yap di nèg a zam nèg a zam, menm si yap di nèg a zam nèg a zam men tout rad pè yo, tout la, tout bagay, tout la, ou konprann? Tout bagay tout la, m vle pè a, m vle pè a kòmsi rejwenn mwen, epi pou tout pou tout moun retounen kòmsi vini rekipere bagay legliz la. La e nan legliz la m ye la, e nan legliz la m ye la, tout bagay legliz la la, pa gen anyen k manke nan legliz la, pou yo pa di e chimèt sesi, e nèg a zam ki sela, e fèt la le 29, li mèt li mèt te 28 depi pè.